Ou konn peyi m nan se konsa l dirije. Sa se yon peyi yo pran bèt yo sèvi dra, m tande kòk la se lavalas, pentad la se makout, m aksepte. Enben se konsa m pale. Gon zanmi m ki tèlman fon nan politik, yo di l kòk la se lavalas, pentad la se makout. Enben se menm jan yo di w lè kòk la chante l fò. I, i, i! Ou konn se chante l chante, se pale l pale. Alò, pentad la ap mennen, kòk pran presyon. Men lè kòk ap mennen, pentad la pran presyon. Ou konn se kòk la k ap mennen kounye a l ba pentad la presyon. Kòk la chante l ba dyèl li fò. I, i, i! Ou konprann se chante l chante, se pale l pale. Men langaj li di w. Randevou 2001, pentad la di w se krèk. Kòk la rechante ankò, l bat zèl li, l di, ou te di m p ap vini, apa m vini, pentad la di w lach, ou pran blan. Ou konn sou Jean-Claude Duvalier, mezanmi, gen plizyè prezidan ki te an vizivizi. Tèlman m te sou men m, m ap idantifye yo ba ou. Te gen Léopold Sédar Senghor. Te gen Haïlé Sélassié. Te gen Anastasio Somoza. Te gen Sékou Touré, se prezidan afriken an. Men ki dènye prezidan k al fè konesans avèk Jacques Gracia, avèk Jean-Claude Duvalier, se Léopold Sédar Senghor du Sénégal. Pandansetan, konesans ap fèt, enpi yo parèt nan palè, Jean-Claude kanpe, Bennett kanpe, Jacques Gracia kanpe. Enpi prezidan Sénégal la parèt, l ap fè konesans, li ba Jean-Claude Duvalier lamen, l di, Léopold Sédar Senghor du Sénégal, enpi Jean-Claude Duvalier ba l lamen, l di Jean-Claude Duvalier, président de la République, ça va. Li pèt sou Bennett kounye a, l di, bon, Léopold Sédar Senghor du Sénégal, li di, Madame Bennett Duvalier, première dame. Men tout lè y ap di Jean-Claude Duvalier, y ap fè konesans, y ap fè radòt, men Jacques Gracia ap met kontwòl, ou konnen bon nèg ki tèlman te yè sou etid li, tout lè y ap di Sénégal la, li konn se Ciné Sénégal ki nan Matisan, l ap kale kò l. Anpi yo pèt sou Jacques Gracia, Léopold Sédar Senghor pèt sou Jacques Gracia, l di, Léopold Sédar Senghor du Sénégal, Gracia konprann se vye Ciné Sénégal ki nan tou dlo Matisan, l bezwen fè l wè l gen gwo sine, Jacques Gracia ba l lamen, l di Jacques Gracia triomphe, 3 sal nan mèrd. Gon ti pitit mwen k leve l di, papi! M di, sa w genyen? Li di, papi, ou ma m ap di w pa fache non, m di, sa w genyen? Li di, gon mo m tande y ap di nan klas la, sa ban m pwoblèm. M di, ki pwoblèm? Ki mo l ye? Li di, parfaitement parlant, logiquement parlant. Alò, konn papa se bèt ki sovaj, m te razè, m nève, m di m ap peye lekòl, m ap bay bwat lè maten, m ap peye lwaye. Alò, w ap anmègde m, gon se de kesyon, mande manman w. Ou konnen papa e bèt ki sovaj, m fè sovaj la wi. Anpil pèt kop manman an. Li di, manmi, gon kesyon timoun yo ap di nan lekòl la, se de mo, m mande bato kòm papa m eksplikasyon. Li di m vin mande w pito. Manman di, ki mo l ye? Li di, logiquement parlant, parfaitement parlant. Manman di, ou pa t menm bezwen al mande papa w yon kesyon konsa, se manman w pou mande. Pitit mwen, kesyon sa tèlman fasil. Logiquement parlant, si yon dyaspora ta antre sot New York, li bezwen sòti a manman w. M ap mande l 300 dola US pou m sòti avè l. Anpi l vire. L al kot gran sè l la. Li di gran sè a, gen de kesyon yo poze m nan lekòl la, m al poze papa m, li di m mande manman m. Gran sè l la di, ki mo l ye? Li di, logiquement parlant, parfaitement parlant. Li di, sa manman m di w? Li di, manman m di m, logiquement parlant, si yon dyaspora sot New York, li byen sòti avè l, l ap mande l 3000 dola an US. Pitit la, gran sè a reponn li menm bagay la, l di, enben, li byen pale wi. Logiquement parlant, 300 dola l kanpe nan kay la. Li byen pale vrèman vre, men parfaitement parlant, nou fin chanje kòb sa an ayisyen. C'est quelque chose pour la famille. Kounye a l retounen kot papa a, li di, papi, j'ai trouvé la réponse. Papa di, ki repons li ye? Li di, manman m di m, logiquement parlant, si yon dyaspora antre sot New York, li bezwen sòti avè l, l ap mande l 3000 dola an US. Li di m, ça va? M di gran sè m nan, èske se sa? Gran sè m nan di, parfaitement parlant, depi kòb sa chanje an ayisyen, c'est quelque chose pour la famille. Papa di w pa t menm bezwen pale, logiquement parlant, kòb sa tonbe an US nan kay la, c'est quelque chose pour la famille, men parfaitement parlant, gen de bouzen nan kay la. Bon, mezanmi, mwen gen manman m ki gon sè l mouri. Men si manman m gen sè l mouri, m pa byen pale w, sè sa se matant mwen. Lè m fè sa m parèt, konprès sou tèt manman m, vant li mare, m pa byen pale w, se kòb li mèt pou yo prete l, pase klas mwayèn nan, depi l gen moun mouri, li tou ap met vye konprès sou tèt, twal mare, bandi dèyè kòb li ye pou l prete. Anpi l fè sa l parèt tout nan vè l, al di, ay, M pèdi kouraj mwen. Men konsòl la, se yon sèl sa m te ye, m pèdi l, kisa m ap fè, mezanmi? Epi gon dam ki di, men cheri, konsole w, lanmò a pou nou tout. Reziyen w, li di, mezanmi, men konsòl la, se yon sèl sè m te ye. Men pandansetan, se manman m li ye, li gen sè l mouri, sè a e matant mwen. Se nòmal si l gen kriz, pou m al kenbe l, l ap kriye. Men kilè m gentan m al kenbe moun ki gen kriz? Li gen yon ti goumèt nan ponyèt li, se vre m ap veye si goumèt la gen kriz pou m kenbe l. Anpi l fon vòltije, di, yay! M pèdi kouraj mwen. Goumèt la tonbe, rap! M fè sa m pran goumèt la. Ou wè l pa t gen kriz vre. Lè l wè men m sou goumèt la, sa w kwè l di? Tonnè kraze m ban mwen 18 kara. Sa poko janm anyen toujou mezanmi, nou pral sezi. Se sot nan lafimen, tonbe nan flanm. Mwen gen yon zanmi m ki gen premye ti pitit li ki gen 4 an daj. Nan fè dezòd m pa konnen, manman an se koutiryè, l al nan yon tiwa machin manman an, li pran 2 egwi, nan pale anpil li mete l nan bouch li, li vale egwi a. Papa tèt li cho, tèt tout moun cho, pitit ap detire, li vle mouri. Men se blag mwen konn bay. Pale m de blag. Sa w kwè misye vin di m? Bato m gen pwoblèm. M konn se kèk animasyon l gen pou m al anime pou li. Sa w kwè l di m? Ti pitit mwen an ki gen 4 an k rele Jètrid, men l vale 2 egwi. Sa m ta fè pou li? M pa medsen. M di w sa m vle. Li Bato se pou sove m. Sa m fè pou li? M di alo lanmèd, ba l on medsin leman. Bon, mezanmi, tout lè Bato a nan kanaval, fò m di nou sa tou, se sèl bagay. Mas konpa. Kanada, New York, Orlando, kèlkeswa tawonn nan dyaspora a, sa se pawòl Jean Claude, sans oublier Florence, sa se bato 2001 an, san nofraj, manman pitit mare vant, bato a pral dekole. Mwen sot nan kanaval, m ap desann sot sou Channmas paske yo bay randevou 2 zè di maten pou kanaval fèmen. Pandan m fè sa, m ap desann m rive bò ponpye, lè m di ponpye, ki vle di bò komisarya a. Si eleman te di bato, m ta gen yon chans, yon fòs. Li di, mesye, vyen m pale w. Depi l di mesye a, m wè se yon nèg ki pa konnen m, li vin pran vil la daso. Misye di, mesye, eskize si m di w bagay ou p ap joure. M di, kisa l ye? Sa w genyen? Li di, yon esplikasyon m t ap mande w wi. M di, sa w genyen? Li kanpe bò rèks wi. Sa w kwè l di m? Silvouplè, ki bò komisarya a ye la? M di, alo nanmèd, pou w pa fè respè w ap konnen m. Bon, mezanmi, yo konn ap di moun sa tou. Pitit ki pa pou ou bwè lèt, gason p ap bay dra, renmen kouvri. Enben se menm jan sa tou, m pa di w moun mwen jalou. Men mezanmi, nan jalou pa jalou, blag sa a m te di m p ap ba li fò m ba li kanmenm. Se t on dam mwen byen avè l, sa w kwè l di m? Bato, M gen pwoblèm 1000 dola ou ka prete m ni? M di, a, w ap pale de rans 1000 dola, m konn se kòb ou t ap mande m la wi, 1000 dola se kòb. Ki pwoblèm ou genyen? Li di m gen pwoblèm lojman pou m peye lekòl pou pitit mwen. M di, bon, m ap deja prete w kòb la. Men w konn gason se konsa, depi w fin pran sa w bezwen, w pa gen pwoblèm. M rale l sou kòd, sa w kwè m di l? M di m gen de kanè. Youn pou vyolans, youn pou finans. Kòm mwen pa sou vyolans avè w, dezyèm nan m ap depanse l avè w, se pou finans. Men fanm se bèt ki gen sèvèl bèt wi. Si m di w m gen de kanè, ou fèt pou idantifye w pou mande m ki kanè l ye. Si se Unibank, si se Sogebank, si se Capital Bank, si se Bank Colombo oubyen Bank Royale du Canada. Ou pa menm mande m idantifikasyon ki bank. Ou konn se kòman gason ye. M fin fè sa pou m fè bagay yo fin fèt. Kou n al parèt lakay la l di bato kot kanè a. M di, ki kanè? Li, ou te di w gen de kanè, youn pou finans, youn pou vyolans. Kòm ou pa t fè vyolans sou mwen, vag vyolans lan. Kot kanè finans lan? M di l nan valiz mwen. Men depi m di valiz, kè l sote, si m ta gen yon kanè nan bifèt, tout la ye nan kòfrefò m. M di l nan valiz. Li di, al pran l ban mwen non. Anpi m ouvè valiz mwen, ap! M rale kanè a, m ba li. Li tèlman sezi, ki kanè w kwè l ye? Yon kanè eskolè. Li di, apa se kanè eskolè? M di, wi, tout m t ap di w m gen finans lan, se ekolye m ye. Si m di w kanè, se kanè eskolè. Kounye a l manke m dega, sa w kwè l di m? Ou kanpe sou FM. M di, kijan? Li di, paske w se yon radyo ki gen de frekans. M di, ki frekans? Li di, FM, AM. M di, enben w ban m frekans la e FM nan. Sa FM nan ye? Li di, fo mouvman. M di, e ou menm, ou kanpe sou AM? Li di, kijan? M di, anyen menm. Bon, mezanmi, Sa se dènye kou k rete ou tiye koukou. Gon zanmi k parèt lakay la l di Bato, mwen viv twò mal, m ta renmen pran yon pwen. M di oh! Ki pwen? Ou pa al lekòl pou ou di m pwen, m ta pito nòt. Ki pwen ou bezwen? Li di lè m di m bezwen pwen epi m ka kale kò m, yo envite m nan yon dans Jakmèl, m ta renmen djanm pou m ale. M di men m pral avè w, li di èske w djanm? M di w apre Letènèl mwen djanm. Anpi Mwen djanm san nèg la pa konnen wi. Lè m rive nan dans lan kout bagèt ap bay, babe palo bagay ap fèt. Anpi gon kote depi l fè minwi, lwa nan tèt mèt perisil la l di sa ki sa rete, sa k pa sa, rale kò w. Anpi m kanpe djanm zanmi an m sote pou l kouri. M di zanmi an apa w ap kouri. Li di bato m konn se blag ou konn bay èske w sa? M di pa ranse avè m. Si yo di sa k sa k rete, sa k pa sa, rale kò l. Depi w wè m rete, sèke m sa. Anpi m sa san nèg la pa konnen wi. Oungan rale a son l, li fè demagoji, li fè degre, li tounen yon bourik pou l ba moun presyon. Mwen, pop, m rale a son an nan men l tou, m fè degre, m fè demagoji pa m tounen yon gwo kamyon mak bourik la pran koridò l kouri. Bon, mezanmi, se te nan fwa yo t ap fè channmas, tout moun konnen moun ap enjoy, jènjan, y ap fè postè. Mwen, mwen konnen m pa gon goud, gon dam ki nan ki gade m nan je fiks. Lè l pèt sou mwen, li di, Bato, J'ai faim. Men du bon français sa vle di l grangou. M pran pòz m pa konprann, m manyen ponyèt li m di w ou pa piti non. Li di ou pa konprann? J'ai faim. M di wi ou pa piti. Kounye a l chanje vèsyon an sou mwen l ap ban m kontwòl e m gen repons menm pou Liban. Lè l te di m j'ai faim, m pran pòz m pa konprann du beau français l grangou sa vle di m li grangou m di l li pa piti. Sa w kwè l di m? Bato m tèlman ajen, se grangou m grangou. M di w ou ajen, nou gen menm oskòp, jiyè kouvri m. Kounye a m pa di l anyen. L ap ban m kontwòl. Li se grangou m grangou, m di enben apa w pale. Ou konn tande ann Ayiti lè w grangou w pale fransè, se kreyòl pou w pale. Kounye a m achte yon spageti pou li, m ba l yon ji. Men si m fin ba w yon spageti yon ji, ramener la vache au taureau. Kounye a l fè sa, lè m antre nan chanm mwen avè l, m kòmanse ap manyen l pou m defann kòb mwen, sa w kwè l di m? Bato gon bagay m te bliye di w wi. M konn se yon bagay m te bliye achte pou li, sa w kwè l di? M vyèj wi. M di e 3 devan w ye wi. M p ap jwe domino, m tande w vyèj. M di w gen pou w vyèj wi, pati pa m nan m p ap pèdi l. M antre nan chanm mwen avè l, m dezipe pantalon m. Ap li, sa k ap fèt? M di doub 6. Bon, mezanmi, gon dam m ap file, sa w kwè l di m? Li Bato, ou wè m avè w, m pa gen pwoblèm avè w. Ou gon talan atis, ou nonmbè yonn nan blag. M pa bezwen ni lò, ni dyaman, ni kay, ni anyen. Se yon sèl bagay pou fè m kado nan vi w. M di, kisa l ye manman? Li m gen pitit mwen an, premye pitit gason m ki gen 12 an, kòm sa avè w m plake, ou vin sanse bòpè l, m pa gen pwoblèm. Ou tou reprezante papa l. Se yon sèl bagay pou fè m kado, se yon televizyon, paske lè l al gade televizyon ka moun, ka vwazin, yo fè l desepsyon. Kounye a m kale kò m di, an, pa gen pwoblèm, anhan, men wi. Premye mwa m touche, m ap fè w kado yon televizyon lè m touche nan Karayib. Men, m fin ofri w televizyon an, lè m avè w a de, mande m televizyon an, m a wè ou te renmen m. Men si se pandan m an kontak seksyèl avè w, ou mande m televizyon an, pa t gon vrè amou, se yon amou materyèl. Pandan m avè l a de sou kabann, je nou vire lanvè, pye nou tounen bisiklèt, depi m di w sa w ap konprann. Nou la, n ap fè bagay yo, gon kote ant somèy revèy li di m, Bato, ou ban m manti wi, bay la dous pou nou te lè de wi. M di ki manti m ba ou? Li kot televizyon w t ap ban mwen an? M di m pa ba w manti, men antèn nan nan dèyè w. Bon, mezanmi, se tande a kwè se de. Gon bagay m konn ap di nou mezanmi, m di afè bwat lekòl la s on bagay pou respekte. Gon bagay ki rele bwat pou timoun, sa s on sòl. Pase epòk lekòl pa m nan mwen menm, yo ba w yon goud pou achte wayal ak kreson, 50 kòb pou rapadou, anpi lekòl 2 fwa pa jou, se fè respè w. E ki konsa m ap di gon afè de bwat, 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 bwat pou timoun. E gon bagay m ap di w tou wi, pitit ki pa pou ou, bwè lèt. Gason p ap bay dra, renmen kouvri. Kounye a, pandansetan m pa byen pale w, chak maten m gon bagay m ap met nan bwat, sa s on sòl. Gon mèkredi m ap detire, m poko leve, l fè 6 è di maten, madanm mwen di Bato, leve non, m di sa genyen, di angajman bwat la, m di m pa gen pwoblèm. M toujou gon 25 goud m ap bay pou bwat, s on sòl. Anpi gon lendi pase m leve m pa gon goud, m tou poze pitit mwen an kesyon. M di men m pale w Jan Wobè. Li di sa w genyen? M di lè w al lekòl la, m met bagay nan bwat la, kisa yo fè? Li di papi, pa fache non, gon madam espesyal ki toujou ap ouvè bwat a lunch yo pou yo kontwole pou yo wè sa yo met nan bwat la. M di an, pa gen pwoblèm. E gon lendi m leve, m pa gen anyen m met nan bwat la, m defann tèt mwen. M tepe dyòl bwat la a on tep, m make frajil.